Like a Hellcat. Gen 2 prenon, Evens Méus, epi non m se Alexandre. Good. Èske w bay mennaj ou manti deja? Richard, w ap fè m ri. Wè man. W ap fè m ri. W ap bwè. Sa bwè, w ap bwè. W ap bwè. W ap bwè jodi a. Bonswa tout moun, s on plezi pou nou la, yon lòt sòti de videyo de Touflix. Men s on bagay ki espesyal paske trè byento Koze Pliryèl pral gen pou l retounen. Nou gen yon seri de videyo ke Touflix ap reyalize, kote gen yon ansanm de moun ki pral vini pou kapab reponn de kesyon. Oubyen si yo pa vle reponn kesyon an, yo pral pran de shot, jan nou abitye wè plizyè videyo konsa sou tout entènèt lan. Si yo pa vle pran shot, yo ka pran kremas, oubyen konsa tou yo ka manje piman oubyen tabasko. E n ap kòmanse avèk mesye yo. Tout moun konnen ke nan Koze Pliryèl nou te genyen anviwon 3 entelijant, eksepsyonèl demwazèl ki te toujou avèk nou sou plato. Pral gen yon edisyon espesyal avèk medam yo. Pou le prezan moman, nou pral kòmanse avèk edisyon sa a, kote nou gen mesye yo ki pral pèfòme pou reponn a kesyon an 3 seri. Nimewo 1, verite oubyen ap pran shot. Dezyèm, yo pral gen pou construire des histoires de façon improvisée à partir des mots ke yo pral jwenn au fur et à mesure. Twazyèm nan, pral genyen reyalizatè, ou dimwens yon prezantatè ki pral poze a gwoup lan yon seri de kesyon ke nou pral genyen pou nou reponn. Mwen se Evens Alexandre, se yon plezi pou m avèk nou. Bonswa tout moun, e m panse Evens di tout bagay deja, e bon, majorite moun ki ap gade show sa konn Koze Pliryèl e konnen m deja, non an se Hervé Brunard Jean. Donk, se yon plezi pou n ansanm, san pèdi tan n ap kòmanse, paske preyanbil la Evens te tan fè l. Mwen ti jan fè zuzu, se yon plezi pou n ansanm. Di nou yon bagay ke w eseye deja seksyèlman ke w p ap janm eseye ankò. Sonje w gen chwa swa w pran shot oubyen w reponn. I mean, sorry. Paske m pa gen anyen nan lespri m la, non. Kòman w di sa? Pa arriba, pa abajo, pa el centro, pa el dentro. Bloke tout. Ok. Eh, bagay la pa dous non, si m ka pran de. Oh, degaje w, brother. Ok. Evens. Bonswa. Bonswa. Ki bagay ki pi anbarasan paran kenbe w ap fè deja? Mon frère, mets dedans, mon frère. Mon frère, mets dedans. An di paran te kenbe w ap fè sa vre? Come on, man. Come on, man. Alò, talè a m te bwè, paske m ap pran twòp tan pou m reflechi, men m pa gen anyen pou m kache, non. Oh, ou pa gen pou kache? Sa vle di mwen gon bagay. Si w ta gen pou al jwe yon match foutbòl, yon final, kote pri an se 1 milyon dola, men ou gen pou chwazi 2 tchikos nan nou menm nan, 2 tchikos sèlman pou jwe avè w pou 1 milyon dola sa a, kiyès nan 2 tchikos yo w t ap pran? Ay di yo, ay. Ay di yo, ay di yo, ou ap reponn mwen. Non, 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 li fasil. Paske sa gen, oh, Evens. E youn nan premye nèg m t ap pran. Ah, come on, man. Non, m t ap pran Evens paske Evens ka fè. E lè m t al jwe a. Ki gon surnom Ronaldinho. John Lake te meyè bitè yon match m t al jwe, m te vin jwe avè m. Donk sa vle di li fasil, non. Evens e John Lake. Kote m dèyè chajè a? Evens, John Lake. Sa li klè. Lòt nèg yo, Reginald, Reginald, Reginald pa konn jwe, lòt nèg pa konn jwe. Gon mo m apèn, m apèn, gon vokabilè m apèn aprann. Ti priz avanse pou mwen pou m pran ti chòt. Se anbarasan. Anbarasan, ou apèn aprann li? Yeah. Sa di dezyèm kesyon. M panse konfinman ou ta apèn aprann. Non, sa di, dezyèm kesyon an pral vini avè l. Kote pou l ye? Ki tèks ki pi anbarasan ou te ekri yon fi deja ke èske w ka eksplike? Paske m sonje lontan lè m te piti. M pa tande, m pa tande. Gen de kesyon lè m ap gade de tèks m te ekri de fi lontan, m konn wont tèt mwen. Men èske la ou ka di nou ki youn nan tèks ou sonje ki pi anbarasan ke w te ekri? M pa, m pa, a gen mikwo a gen pwoblèm. Paske m pa tande sa w di a non. Ok, men m reponn pou misye, paske misye pa tande. M reponn kesyon an. Ki tèks ki pi anbarasan ou raple w ke w te ekri yon fi ke w ap drage yon fwa? Ou pa t konn ekri fransè. Kesyon nimewo 2. Si m ta di tèks la, gen moun k ap di, oh, e menm. Ah wè. Ouf. Paya, kanmenm. Hervé Brunache Jean. Prezan. Si yo ofri w 100 000 dola pou fè yon film pòno, w ap fè l? Avèk plezi. No! God, please, no! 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 Aprè sa, pou mennaj w ap gade. Avèk plezi. Mennaj w ap gade l, w ap. Avèk plezi. 100 000 dola. Klè. San ezite. Bon, misye fè film deja. Ou gade l deja? Twazyèm kesyon. Yo, fò w reponn kesyon sa, wi. Ou pa ka bwè kò paske w ka sou anvan m fini lòt kesyon m yo. Ok. Mwen menm se kòman l reponn. E di nou non dènye ex ou. Ti kesyon senp sa yo. M pa konplike anyen. Di nou dènye ex ou. Wi. Bon, ou konnen, men Reginald la, men John Lake la, nou konnen yo. A, ou pa vin bay nèg manti la. Nou tout konnen yo. Wi. Ou pa oblije, ou pa oblije, ou pa oblije fè sa. Ah, come on, man. Come on, non, non, pa repete, non, pa oblije repete sa. De par élégance, on jèn gason pa ka kanpe pou ap site non fi, men non m t avèk tèl fi oubyen men dènye fi m t avèl. De par élégance, sa pa fè sans. Bravo, but ou oblije pou yon kou, bro. M ap fini avè l, jodi a, m kache. Non men mwen menm m te ka site l wi, m te ka di l wi. Kache mwen menm. Nou ka poze m kesyon nou vle m pa renmen m kache. Brother, brother, brother m ka di l. Baz, ann ale gason, nou Ah, tande, tande, tande. Nou prale, nou prale. Brother m te ka di l, men de par élégance. 2000 years later. E ou te bay kondisyon yo nan intro a wi. Dale, paya. Nou konnen si gon moun sou latè m plis rayi rele John Lake. Wi, sa li tout nèg konnen. Ok. Non, m te vle di sa pou o ka ou nou bliye. Mais tu vas fort, hein. Ou pa pran kou ankò, wi. Ay, katriyèm kesyon pa fasil. Pa fè sa. Non, misye pa vle pran non. Non, katriyèm kesyon pa fasil, misye pa pran kou ankò. Ann ale. Ki pi gwo sekrè ou genyen, Hervé? Pi gwo sekrè m genyen. Mon frère, men dedan. Ah, pa arriba. Pa arriba, pa abajo, pa centro, pa dentro. Fwekete. Èske ou ka bay non pou tout moun tande non? Non? Konplè. Non m konplè? M gen 2 prenon, Evens Méus, epi non m se Alexandre. Good. Èske ou bay mennaj ou manti deja? Richard, w ap fè m ri. Wè menm. W ap fè m ri. W ap bwè. Sa bwè, w ap bwè. W ap bwè. W ap bwè jodi a. Gen alternative fact. Se kon jan gwosè manti a. What that mean? Verite ou chè. Reginald, èske w bay mennaj ou manti deja? Ki rapò? Ok, Reginald, fò ti ta. Ok, Reginald, fò ti ta. Ban m egzanp, ban m egzanp, Reginald. Ban m egzanp, ban m egzanp, ban m egzanp, ban m egzanp. An sipoze mennaj ou pa vle w bwè. Se Hervé. Ah, talè, talè. Mennaj ou pa vle w bwè. Se Hervé ki poze w kesyon. Mennaj ou pa vle w bwè. Ok, mennaj ou pa vle w bwè. Onorab, sa rele evazyon. Reponn kesyon. Reponn mwen, reponn. Reponn kesyon. Mennaj ou pa vle w bwè, Reginald. And then, w ap sòti, ou pral bwè, li mande w kote ou prale. Ou di w pral rankontre avèk los chicos. Li di w pral bwè, ou di w pa konnen. Men w deja konnen ou pral bwè. Sa se yon manti, brother. Ok, ann retounen nan kesyon. E sa k pase? E sa k pase kounye a lè se yon manti? Donk ou bay manti. Ok, good. Kounye a, Evens Alexandre Méus. Li gen 2 prenon, pa vre? Evens Méus Alexandre. Èske ou bay mennaj ou manti deja? Ou mennaj ou ka mande w si w manje. Talè. Mennaj ou ka mande w si w manje ou poko manje. Mennaj ou ka mande w, ou manje deja cheri? And then ou di non. Ou di wi, pandan se tan ou poko manje. Sa se yon manti. E good. Ok, alò la. La question. Evens Alexandre Méus. Ou bay mennaj ou manti deja? Gade boutèy la. Hein? Gade boutèy la, ou vè a. Epi lage l. Hervé, m ap bwè l pou ou. Mèsi. Cuatro dos. Cuatro dos. Cuatro dos. Estamos ahí. Cuatro dos. Kòman ou rele ankò? Menm si pa mwen non. Dale pa allá, dale pa allá. Dale pa allá. Stop it. Get some help. Los chicos secretos. Pran senkyèm nan. Mennaj ou genyen kounya la. Manje sot. Ah, poukisa m sa ri? E poukisa m sa ri? Sigue, muchacho, sigue. Sigue, vaya. Hervé Brunage Jean. Mennaj ou gen kounya la? Eh, misye moute nivo a, wi. Misye moute volume sa. Misye mal pran tan, misye, monchè. Misye genlè bezwen match mwen. Hay que beber. Ale. Mennaj ou gen kounya la? Avèk ex ou. Kiyès ki pi bèl? No, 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 no. Sa sencillo, sencillo, sencillo. La verdad es que mennaj mwen kounye a poko janm kwaze yon fi ki bèl pase l. Kounye a kesyon an, kounye a, èske se paske m renmen l ki fè m wè l bèl oubyen paske l bèl ki fè m renmen l? Sa se yon lòt kesyon. Men mennaj mwen gen kounye a, m poko janm wè yon fi ki bèl pase l la. Ok, donk kounye a, ok, m dakò. Sa vle di mennaj ou gen kounye a avèk ex ou kiyès ki pi bèl? Mennaj m gen kounye a pi bèl, of course. I am the one, the way your son don't. Non, il y a pas de, il y a pas de, il y a pas de dent, ni de dent il y a. Ni de dent il y a. Klè, ouais. Oh, fini, ouais. Kounye a sa m anvi ou fè pou mwen, gason. M ta kanpe sou 3. Pou nou, pou nou, pou nou. M anvi ou chante refren mizik ou pi renmen an pou nou la. Cheri benyen m. E ale. E ale. Ay nèg ki renmen Richie, ay nèg ki renmen klass. Refren mizik mwen pi renmen an. Yeah. Nan moman an Nan moman an, yeah. Nan playlist ou nan moman an, mizik ou pi renmen nan playlist ou nan moman an, chante refren an pou nou la. Chante, e pa site non, chante. Like I mean, fòk konn chante tou. Si w pa byen chante l, w ap oblije bon kou, right? Fòk ou avize moun k ap gade yo pou yo bouche zòrèy yo. Pa yon televizè, non, non, pa yon televizè. Domaj kolateral. Li di konsa, alò, bon m chante depi nan debi, sa w panse? Refren an. Refren an. Bon, non, bon chante depi nan debi. Chante depi nan debi, ou konnen, depi w ban m refren an, no problem. Ok, refren an di konsa. Oh viens, Esprit de Dieu, fais-nous sentir ta présence. Letènèl ap aji. Letènèl ap aji. Sa refren fini la? Revêt-nous de ta. Wè, wè, m pa konn chante. Ok, ban m di l, ban m di l. Non, chante l. Non. Ah, come on, man. W ap mete skills, w ap mete skills chanteur mwen an evidans. Men si se mo ou bezwen konn si m konnen, m ap di w yo. And I'm serious about it. Yeah. Ou mande m chante m plis renmen nan moman. Ah, pa nan moman an. Paske si yo nan top 10 mizik mwen kòmsi plis renmen depi lè m fèt jiska jounen jodi an, sa ladann. Ok. Gon mizik ki rele Je l'ai trouvé ki ladann. Bon, ou pa advantis, ou pa konn sa. Ah bon, sa m ta di moun ki advantis konn mizik sa trè byen. Je l'ai trouvé, je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Apre sa, w ap jwenn mizik Richie, w ap jwenn mizik like Coldplay, et cetera, yon pakèt lòt atis, Avicii, Alan Walker, yon mizik tankou Alone, I know I'm not alone. Sa di se de mizik kòmsi mwen renmen. Men kounye a, si w mande pou m chante refren mizik lan, se sa, se Oh viens, Esprit de Dieu, fais-nous sentir ta présence, revêt-nous de ta puissance et baptise-nous de feu, Esprit de... Ou pa kretyen, pa chante l. Baptise-nous de feu. Bien. Dezyèm kouplè a. Non, m se kretyen. La... I mean, M se kretyen paske m se yon adepte du Christ, donk m se kretyen, mwen. Good. Ben voilà. Ok. M pral kòmanse yon istwa. De tanzantan, Hervé pral ban m yon seri de mo pou m ajanse nan istwa la ki pou fè yon sans. Donk, m pral kòmanse, w ap ban m 5 mo vèbal, apre sa, w ap ban m 5 mo ke w te ekri deja. Il était une fois, te genyen yon peyi kote anpil moun t ap viv avèk kè kontan. Moun yo te trè enterese, moun yo te renmen peyi yo, yo te renmen nati peyi yo. Yo te renmen tout sa k ap fèt nan peyi yo. Men moun sa yo se de moun ki te peur du noir. Yo te pè de l'obscurité. Voiture. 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 Ki vin fè ke yo pa t ka tann pou ke solèy lan leve, pou tout moun te ka pran vwati yo pou sòti, pou al travay, pou vake a tout aktivite yo. Telefòn. E se konsa gon jèn gason, pandan l nan vwati li, li prale, li pral travay, epi telefòn li sone. Lè telefòn li sone, menm jan tankou telefòn sa sone la, li reponn apèl la. Chòv. Lè l reponn apèl lan, se yon zanmi l ki rele Johnny ki gen tèt chòv. That's a true story. Se yon zanmi l ki rele Johnny ki gen tèt chòv, ki rele l pou l bay yon nouvèl. Feu. Li rele l, li di l konsa, Men kay vwazin ou an o feu. Sorry. Sorry, sorry. Ok. Non, li rele l pou di l men kay vwazin li an o feu. Ok. M te anyway. M-A-I-S-O-N. Bon, mwen tale. Non, fò Maison. Maison. E zanmi sa a, se yon zanmi ki t ap viv an Frans, li di l, Mais c'est vrai, ma maison est en feu! Ok. A ki sa? Ok. Flix. Toflix. Epi li di, Waw! Kòm John Lake ap viv Santiago, bò Kwatèl lan, e Touflix tou pre Kwatèl lan, ban m rive nan Touflix pou m wè si m te ka wè Berthony oubyen Evens, on fason pou te ka fè on videyo pou kreye konsyans kay moun yo. EAU. Paske nou bezwen pou ponpye ka toujou disponib pou pote o de lo. Hein? Non, men ou sonje misye, se on nèg ki t an Frans, li di, je veux de l'eau pou n ka etenn dife sa yo. Ale. E se konsa, mesaj lan te rive pase. Videyo an te fèt nan Touflix. Mesaj lan rive pase. E moun sa yo nan peyi kote m te di nan debi istwa lan, ki te toujou peur du noir, ebyen, le soleil briye pou yo. Yo vin des adeptes de la lumière. Ah, gon mo ankò? Senkyèm nan. Ok. Yo vin des adeptes de la lumière. Yo toujou fon jan pou ke vi yo kapab toujou ilimine, pou ke aksyon yo kapab toujou ilimine. Et lorsque viendra la fin, yo kapab des illuminés ki kapab monte nan syèl avèk Jezi. Bravo, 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 bravo. Sa, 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 non, sa se on bon aktè, sa se on bon aktè. Sa se on, oh, ben voilà, voilà. Se pou sa, sa se on bon aktè. An asire ke m pa pèdi la, paske m pi natirèl ke misye, m pa ka, m pa act. M di, ah, misye, ann ale, ann al gade sa w pral ban mwen la. Istwa Hervé Brunas Jean. Yeah, m sonje, sa fè anviwon 11 an, lè m te gen 19 an maksimòm, m t al jwe yon match foutbòl, epi aprè sa, yo vin retire m paske m te fè. Afganistan. Epi lè m vin sòti aprè match la, gen yon zanmi k ap eksplike m, yon zanmi l ki te nan lame amerikèn ki al nan lagè an Afganistan. Epi pandan nan gè a. Koulèv. Men misye dabò, misye te sniper, ok, tireur d'élite, se sa? Yeah. And then, epi pandan misye abrite nan yon kote, l ap tag, ou di mwens, l ap fikse yon tag, l ap chache yon ènmi. Epi kounye a, Koulèv. Epi, pandan l fikse pou l tire sou ènmi an, epi gon koulèv ki parèt devan l. Baw! Epi koulèv la distrè l, fè ke ènmi an tire sou li. Simityè. Epi lè ènmi an tire sou li, bow! But li pa pran bal la vrèman non, men reflè bal la fè ke misye desmaye, endispoze, vwala. E pandan misye endispoze, youn nan vizyon l ap fè, se ke li wè l nan yon simityè. Li nan yon simityè, and then, pandan l nan simityè la konsa, epi Tas! Li rann li kont ke E se y ap fè vèy li, epi pandan nan vèy la, epi yo vin pote pou kèlke moun des tasses de café, yo ba moun tas kafe, y ap bwè kafe. Epi bon, nou konnen, nou konnen, Ayiti, vèy yo toujou fèt le soir. Donk lè sa, se te yon moman plèn lin. Epi pandan plèn lin nan konsa, epi yo nan vèy la, right? Yo nan vèy la, epi misye te la li menm, l ap gade, l ap gade. Chajè! Men sa k rive pandan misye nan vèy la, ou konnen misye pa t mouri, pandan misye nan vèy la, li di yon ti kouzen l al pran chajè telefòn li an pou li. Kòm misye te nan lame, olye ti kouzen vini ak chajè telefòn nan, li vini ak chajè zam li an. Maklouklou. Right? But lè misye di sa, misye di sa w fè la a? Ou vin ak chajè zam nan mete la lè bagay ap tire, ou konnen ni gran papa misye, ni yon gran tonton misye, ni gran gran papa misye tout te gen maklouklou. Misye di fò w evite ke m pa gen maklouklou. Ou konprann sa m di w la? Men gran gran papa misye a, se te gran papa tout nèg konn patnè m nan k t ap eksplike m zam nan, k t ap eksplike m istwa la. Misye rele Reginald, se yon nèg ki gen tèt long. Ok, donk se Reginald tèt long ki t ap eksplike m istwa la. Donk se gran papa ki te genyen maklouklou a. Andikape. Men lè ènmi an tire an direksyon misye, flè bal la fleche misye. Andikape. Misye pa pran bal la, men misye te, kolòn vètebral misye te touche, ki vin fè ke misye vin rete andikape. Donk, pandan l te nan Patat. tou andikape. Men ou konnen, misye soti nan zòn andeyò, zòn, kòman yo rele kote sa yo, zòn Mibalè? Non, pa Mibalè non. Nan zòn nan nò, Tèrye Wouj. La, zòn sa yo gen anpil patat. Epi misye, youn nan grenn bagay li te mande fanmi li pou fè pou li nan li, se te fè patat ak lèt pou li. Yo fè yon pakèt patat ak lèt pou misye, misye bwè patat ak lèt pou jere kesyon andikape a.